Ok. M pral reponn kesyon w nan. Men avan m reponn kesyon w nan, ban m li kòmantè w la anvan pou tout moun ka gon ide de kisa nou pral pale. Ou di konsa, kesyon m ap poze, si yon moun Etazini resevwa yon moun lakay li, èske se yon bòn, yon restavèk li resevwa? Moun Etazini salòp menm. Ok. Kounya, m pral eseye pou m wè si m te ka reponn kesyon pa w la pa plizyè kesyon. Èske moun k ap resevwa w Etazini an, li dwe w sa? Èske l dwe w pou l resevwa w? Ok. Dezyèm kesyon m gen pou ou. Si w konnen moun Etazini, yo pran moun pou restavèk, yo bezwen bòn. Poukisa ou menm depi anvan w ap deplase kite Ayiti, ou pa deplase ak tout kay ou anba vant avyon an? Poukisa ou pa voye kay ou a pase pa bato epi ou menm ou vin tann kay ou isi, epi ou desann nan kay ou, epi ou tou granmoun? Pou pa al fè restavèk moun Etazini. Si w konnen moun Etazini se bòn yo bezwen, se restavèk yo bezwen, poukisa ou menm, lè w desann isi, ou oblije desann lakay yo? Tou desann anba yon pon. Epi fè sosyal ou la, tann kat travay ou la, fè tout afè w la, lè tout afè w fin prepare, epi al lwe kay ou. Ou tou granmoun. Si w pa bezwen nan desann kay moun pou al fè bòn moun, pou al fè restavèk moun, ou pa panse li t ap pi bon pou ou? Kòman ou ka vle konprann ou sot Ayiti, ou desann anndan yon kay? Menm lè kay la se manman w, se papa w, se frè w, se sè w ki te resevwa w. E anpil nan nou se etranje k resevwa nou, se pa moun ki menm konnen nou menm. Moun ki gen bon kè, yo resevwa nou lakay yo. Moun nan gen pitit, li gen mari, li gen madanm, li pa bezwen konn si w se yon fi, li pa bezwen konn si w se yon gason, li resevwa w sou pitit li, li resevwa w sou madanm li, li resevwa w sou mari l. San l pa menm konnen w menm. Epi, ou anndan kay la, ou menm w ap tann kat travay, w ap tann sosyal, ou poko ap fè anyen. Epi, ou voye je w nan syèk la, ou wè de grenn veso sal. Si w lave l, se bòn ou ye pou sa? E moun yo k resevwa w la, yo konnen w? Bon, menm lè yo te manman w, yo te papa w. Kòmsi lave yon grenn veso sal ki nan syèk, kòmsi e bòn ou ye pou sa? Se restavèk ou ye pou sa? E ou menm, ou pa t ap lave veso lakay ou? W ap viv anndan yon kay gen bagay sal, epi si w lave l se bòn ou ye? Si w pase yon vakyòm sou kapèt la, kòmsi se bòn ou ye pou sa? Restavèk ou ye pou sa? Kòmsi douch la yo ba w kote pou w benyen an, ou wè l sal. Si w lave l ou foubi l, kòmsi restavèk ou ye, se bòn ou ye, se kote yo ba w pou dòmi an ou menm. Anpil nan nou menm nou pran sa pou yon big deal, kòmsi desann nan yon kay, fè travay pou moun nan, o moun Etazini bezwen bòn, yo bezwen restavèk. Non! Ou fè l pou tèt ou. Paske yo resevwa w anndan yon kay, li mèt te manman w, te papa w. Fò w gade sa gwo. Se pou kesyon de bòn, se pou kesyon de restavèk, ou fè l pou tèt ou. Kote w desann nan se moun yo ki pral fè demach avè w, ki pral mennen w nan sosyal, ki pral fè demach kat travay pou ou. Epi moun yo al travay, lè yo vini yo fatige, epi lè yo vini yo jwenn kay la tèt anba. Ou ouvè bouda w, w ap gad televizyon, w ap fè tiktok, w ap fè kaka. Epi kounye a w panse kòmsi si w pase yon bale anndan yon kay, ou lave de grenn veso sal, ou foubi yon chodyè, sa vle di se bòn ou ye pou sa? Poukisa ou menm ou pa vin ak tout kay ou isi? Poukisa w oblije desann kay moun? Si w konnen y ap pran w pou bòn, al dòmi anba yon pon. Ou vin nan yon kay, ou jwenn twalèt ijyenik, w ap twalèt. E tandiske lè w te Ayiti se nan latrin ou te konn twalèt. E sa k fè pifò medam Ayiti yo fè enfeksyon vajinal. Paske y ap kaka nan latrin. Ou imajine w, venteyinyèm syèk 2023, pou moun ap kaka nan latrin toujou. Paske gen kaka k kenbe w se pa tout lè ou pral dekouvri twalèt la ou pral pran yon ti lè pase. Fò w ta tann yon ti lè pase anvan w bese bounda w. Men kaka pa ba w tan. Ou oblije desann bounda w menm kote a rrrp. Sa ba w enfeksyon vajinal. Ou vin anndan yon kay, ou jwenn twalèt ijyenik, fin kaka epi peze bouton. Tchiiiii! Epi w vini w ap pran plezi w, epi w panse si w lave yon grenn asyèt anndan yon kay pou yon moun se yon pwoblèm. Ou panse si w pase yon vakyòm anndan kay la se yon pwoblèm. Ou panse si w mete yon pra nan dife pou moun nan se yon pwoblèm. Ebyen si se konsa w panse, si w panse ou desann kay yon moun isi, moun nan resevwa w, si w fè travay nan kay la, ou pase yon bale, ou pase yon vakyòm, ou lave de grenn veso sal, ou panse se bòn ou ye, se restavèk ou ye pou sa, ou panse moun yo se pou bòn yo pran w, ebyen mwen menm konnen m te bòn, m te pase restavèk. Paske nan kay kote m te desann nan, m toujou di sa nan tout videyo m, e se m pap janm, e m pap janm sispann repete sa. Nan kay kote m te desann nan, moun yo pa t manman m, yo pa t papa m. Se yon zanmi ki te resevwa m nan salon lakay li. Enben, se kòmsi misye te resevwa m nan palè nasyonal. M pa t gen pèsòn isi. Kote m ta pral dòmi? Anba pon? Pou yon zanmi resevwa m lakay li, epi si misye al travay, madanm nan al travay, epi mwen menm m anndan yon kay, m fè 1 an m ap tann kat travay. M fè 1 an m ap tann sosyal, m pa janm jwenn anyen, epi si moun yo al travay yo fatige, tout timoun al lekòl epi mwen menm m anndan yon kay, si yon grenn veso sal m pa ka lave l, m pa ka pase yon vakyòm anndan kay la sou kapèt la, m pa ka pran yon twal pou m ap pase sou mèb yo, pase sou televizyon kòmsi si m fè sa, m restavèk pou sa, enben m te pase restavèk. M te pase bòn paske mwen menm m fè tout sa yo nan kay kote m te desann nan. Lè fi a fin fè manje, l fatige, l al dòmi, mwen menm m drese tout manje, mete sou fwa, m foubi tout chodyè, epi m tann manje yo frèt pou m met nan frijidè. Lè fi a gen jou òf li, l al lave, se lè sa pou l al fè makèt, pou l fè tout bagay. Enben lè l sot lave, l fatige, li pran tout rad yo, l lage nan salon an, blow! Epi l antre, malerèz la, l al kouche, l al dòmi, l fatige. Enben mwen menm m chita nan salon an, m kase tout rad yo nèt. M kase rad timoun apa, m kase rad li apa, m kase rad mesye apa. Dèfwa mesye ap vin sot travay, lè l voye je l, li wè menm nan kilòt madanm ni. Epi roup, l antre nan chanm nan, li di, sa k pase konsa? Epi w kouche w kite Merizier deyò a, se li menm k ap kase rad, epi kilòt ou nan men Merizier. A, a, se pa mwen k di l fè l, se kouche m kouche m fatige, se pa mwen k di l fè l non. Misye di, non, pa gen kaka konsa, e kilòt ou. Li mèt se mwen menm tou m t ap fè jalou, kilòt madanm ou. Li mèt se mwen menm tou m t ap fè jalou, kilòt madanm ou e nan men nèg. Tout sa w wè m ap fè la se pa paske yo di m fè l. Tout sa w wè m ap fè la yo se pa paske yo pran m pou bòn, yo pran m pou restavèk. Se yon devwa. Se yon devwa. Moun nan resevwa w lakay li, moun nan fatige l sot travay, gen kèk ti bagay ou wè k ka fèt se fè l. Gen de pafwa mwen menm m fè manje tou wi. Frijidè konn pa gen manje, epi tout moun al travay. Lè fi a konnen se lè l sot travay, li pral fè manje epi mwen m gentan prepare. Gwo preparasyon wi. Diri sòs pwa legim wi. Oh oh! M konn fè gwo bagay wi. M konn fè pil espageti, pil bagay epi lè tout moun vini m konn fè bannann peze vyann epi lè yo vini tout moun manje bounda ouvè yo dòmi kòmsi m restavèk pou sa. M pa stil Merizier e kounya kote m? M pa gon apatman m lwe sou non m kounya? Pa bliye sa w ap fè a ou p ap fè l pou toutan. Kote w ye a se yon etap li ye. Se yon klas w ap pase. Se nan yon paj ou ye, talè w ap chanje paj la. Se sa pou w konnen an. Kote w desann nan ou p ap la pou toutan. Ou menm tou talè w pral resevwa moun. Dam sa ki te resevwa m lakay li a, se sè l wi ki te resevwa l Nouyòk. A tout mari l wi. Resevwa l wi. Enben jodi a la mwen menm yo resevwa m wi. Talè mwen menm se mwen ki pral resevwa moun wi. Se konsa li ye. Men ou menm, tjou vin la, ou fouti travay pou moun lakay ou panse kòmsi se restavèk ou ye. Atansyon tande, pou nou pa bloke moun k ap vini. Ok, jan de kòmantè sa yo lè nou fè yo, lè moun wè yo, nou pral met moun sou dout. Kòmsi moun ki moun nan tou li menm, li p ap gade sa pou anyen. Gen moun ki konnen ke l ap fè byen, li pa fè l pou moun, li fè l pou Bondye. E mwen toutan m di sa, tout moun k ap fè byen, kontinye fè byen. Ke w jwenn engratitid nan men moun, kontinye fè byen. Paske byen w fè a, se pa pou moun non w fè l. Ou fè l pou Bondye, ou fè l pou pitit ou. Paske on ne sait jamais, ou mal pou konnen. Antouka.